Yo, kòman w chita konsa tout konsa nèg? Yo, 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 m poze la men, m poze, m gen pwoblèm mwen. Mwen m pa wè w menm papa. Apèn m ap sot nan klèb la la, m di ban m fon moutay tcheke Jenny. Sa y fè? Sa k pase? A ou konnen madanm m Jenny m pa wè. Yo, m wè, on bè, on bè. Sa w ka pale, pale monchè tankou se bè, ba, ba, ba. Yo, yo, men, sa w konnen men. Sa k pase? Mat, yo, ou konnen madanm depi lontan se mwen renmen voye. Yo pa ba w manje jodi a oubyen? Ah, monchè. Pito se manje yo pa t ban m, li di m achte 2 gode farin pou li, pi woule nan ti donbèy la. Kounye a. A dwa fè bri. M mete, ou konn de machann anlè a. Depi w achte nan man youn, ou pa achte nan lòt la, ou fè jalouzi. Wi, m konnen sa. Bon, m achte 2 gode farin, m achte yon gode nan men youn, yon gode nan men lòt. Yo, devine sa k pase baz. Kòman matant mwen rive, yo tonbe. I mete konsa. Non monchè. Ò, yo pa menm fòs. Ò, depi yo i mezi yo pa menm fòs, m ap kite kay la baz. Kote m pral rete baz? M p ap ba w manti baz. Sa w di ki janti menn, ou achte yon lòt bagay ou. Ki koze achte lòt sa, ou pa konn, ou pa konn tan, farin nan, ou pa konn tan modènize baz. Tonbe, tonbe nan Non papa, met farin atè m konte grenn farin baz. Oh, an reyalite yo menm fòs baz.